Bonjou, bonjou, bonswa avèk tout moun k ap gade videyo sa, sa depann de lè w ap gade l la. Jodi a m pote yon lòt videyo ba ou ankò pou n pale sou fason nou kòmanse sou YouTube e pwoblèm tou n ap rankontre lè nou kòmanse sou YouTube. Videyo sa se youn nan pwoblèm ke mwen te rankontre sou chanèl sa sou YouTube. Sou lòt chanèl mwen yo, mwen pa rankontre pwoblèm difikilte sa pou byen di nou. Men sou sa mwen te vin genyen l. Kisa l ye? Se verifikasyon chanèl la. Paske kounye a vin gen yon pakèt moun k ap fè fo account, moun k ap vòlè account moun. Kounye a yo vin YouTube, kominote YouTube la vin fè li yon ti jan pi difisil pou moun gen account e poste videyo epi pou yo vin gen partnership avèk YouTube. Kidonk mwen menm, chanèl sa a, jan m lage yon videyo, m lage 3 videyo deja depi mwa pase. Lè m ap fè verifikasyon pa m nan, mwen fè l avèk bone sa nan tèt mwen. Kidonk yo pa pran l, yo pa pran imaj la. Kòmsi m te sipoze fè l senp, m te sipoze fè imaj la nan yon fason kote ke yo konprann li, yo wè kiyès egzakteman. Epi tou, gen 3 fason ou verifye. Premye fason an ki se standard feature la, ki kote ou gen aksè a YouTube. Ou gen aksè avèk, sa se standard kote ou gen aksè avèk YouTube, ou ka gade videyo, fè sa w vle sou YouTube, esèp pou gen de aksè, se etap pa etap w ap chanje yo. Dezyèm fason pou idantifye w la, se pa nimewo telefòn. Yo mande fò w ajoute yon nimewo telefòn kote yo ka voye yon tèks ba ou lè w antre, osinon kenpòt bagay w ap eseye fè sou kont YouTube la, y ap voye yon tèks ba w sou telefòn nan, w ap antre l, epi w ap jwenn aksè a pou fè l. Twazyèm fason an, kote ke se li menm ki manman penmba a. Sa li menm, se lè w pral fè videyo, ou pral fè videyo ki depase 15 minit, ou bezwen kreye playlist. Nan playlist la, depi nan dezyèm pati, ou ka fè playlist, ou ka fè de bagay. Men, gen lè ou pral poste yon videyo ki depase 15 minit, osinon 15 minit, ou bezwen twazyèm feature la ki se Advance. Advance lan li menm, ou bezwen 3 fason ou ka verifye account sa pou ou ka poste videyo sa yo. Premye fason an se, tankou ou ka mete paspò ou, osinon your driver license, epi ou update li, epi yo ba w aksè pou itilize account la. Mwen menm, mwen te fè sa, mwen fè avèk lisans mwen anvan. Yo di foto a pa bon, foto a blurry. Yo pa ban mwen, yo deny li. Mwen fè l ankò, yo deny li. Yo di kounye a rete yon sèl fwa w ka eseye. Kounye a m kite lisans lan an repo. Sa m fè, m ale m pran videyo a. Lè m pran videyo a, sa k pase, pa bliye m di nou m fè videyo a avèk bone sa nan tèt mwen. Pou m update li. Yo pran l. Apre sa yo di m, ok, li pa valid paske m pa ka idantifye m byen. Sa fè, y ap sispann chanèl la pou yon mwa. Pandan yon mwa sa a, m mèt te poste nenpòt videyo, pa gen moun k ap wè anyen. Li p ap parèt sou paj ou, menm si w te abòne ou p ap wè l, pa gen moun k ap wè l. Se sa k fè w ap wè dènye videyo m lage a, m te lage l aprè sa, paske m pa t peye atansyon avèk sa. M pa t ap swiv sa. Dènye videyo m lage a w ap wè, prèske pa gen moun ki gade l. Sa k fè sa? Paske YouTube gentan mete videyo sa nan yon kategori kòmsi se fwòd li ye. Kòmsi se fwòd li ye paske mwen pa ka idantifye m byen. Pa bliye yo ban m yon mwa aprè m ka resi ranje advance feature la. So, sa m fè, m di pa gen pwoblèm. M tann yon mwa. M tann yon mwa, m kwè pou 11 mas la yo sot ban m aksè pou m refè videyo a. Sa m fè, m refè videyo a, m pran san m. M pran san m parèt tout mwen menm pou yo wè m. E se pa yon bagay ki anpil. M kwè yo sèlman fè w leve tèt ou, ou desann li. Ou fè w fè sou bò sa. sou bò sa, epi ou fini. Sa se li ye. E pa anyen ankò, men fò yo wè w klè. Fò tout vizaj ou parèt jan yo vle l la. Twazyèm fason pou tou gen aksè avèk aksè pou mete, pou fè playlist, tout lòt bagay yo nèt, se YouTube History. Tankou sa w te konn gade sou YouTube. Si w te toujou sou YouTube, se sou menm chanèl sa w toujou ap gade. Mwen menm pwoblèm m genyen, m gen plizyè chanèl. Kidonk m pa t janm rete sou account sa vrèman pou m gade videyo, pou m gade kèlkeswa sa m ap gade a. M te konn gade l sou yon lòt. Men m te toujou gen sa la lontan. Sa vin fè ke se kòmsi li pa aktif. Se pa, lè yo wè li pa aktif, sa yo wè yo vin bloke account la. Kidonk, tout sa yo se bagay nou sipoze fè. Lè nou kòmanse, lè nou sou YouTube, fò nou eseye gen sa yo prè. Pou lè pou poste videyo, ou pa nan pwoblèm. E mwen menm, jan m di nou an, m rankontre pwoblèm avèk chanèl sa. Lòt chanèl mwen yo, m pa rankontre l avè yo. Paske m gentan gen history nan chanèl la, m montre ke mwen aktif sou YouTube, mwen nan kominote a. Kote ke yo pa p menm ban m pwoblèm sa. Sèl pwoblèm sa yo te di m fè, yo fè m fè dezyèm idantifye a, se ki se avèk nimewo telefòn nan, pou tout chanèl mwen yo, se sa yo te plis fè m fè. Apre sa, pou advanced lan, yo pa t fè m fè anyen. Pou standards la, ou pa menm prèske bezwen fè anyen tou. Kidonk, lè ou kòmanse poste sou YouTube, w ap rive yon lè ou poste yon videyo ki ka fè yon kantite view. Premye videyo ou poste a, li gen dwa fè yon kantite view. Dezyèm videyo ou poste a gen dwa fè yon kantite view still. Men twazyèm videyo ou vin poste a, ou gen dwa wè li pa fè view menm. Si w gade dèyè m nan la, w ap wè tout fiti sa yo, ou p ap ka wè yo, men m ap mete l anlè la pou nou ka wè sa m ap di a. Nou bezwen tcheke tout, tcheke vè, tcheke vè, tcheke vè, tou le twa fiti yo tcheke vè. Lè sa a, n ap gen aksè pou nou poste videyo ki long e pou moun kontinye wè videyo nou poste. Kidonk, sa se yon pati ki vrèman kritikal kote ke ou ka panse se kòmsi se gade ou pa gade chanèl ou ankò. Non, se pa gade ou pa gade l, se YouTube ki pa pibliye videyo yo paske yo pa fè ou konfyans, yo pa panse ou se yon moun. Yo panse ou se yon wobo, oswa yo panse ou se yon scammers. Kidonk, se pou nou eseye idantifye sa, ki pa pran tan. Paske gen moun sa yo di se yo delete channel la nèt, apre sa yo fè yon lòt. Non, pa fè sa. Sèlman tann yon mwa, tann yon mwa pase, si pa egzanp ou pa ta ka, ou ta fè l li menm jan avè m, paske mwen m pa t reyisi premye fwa a. Si w ta reyisi, si w pa reyisi l, w ap tann yon mwa pase, apre yon mwa fin pase, w ap ka refè l ankò. E menm si w ta, paske ou gentan travay, ou gentan fè videyo, ou gentan fè thumbnails, ou gentan fè yon pakèt bagay pou chanèl ou, pa jis efase l paske ou rankontre difikilte sa. Sèlman tann, kite lè a pase, epi pou lè yo ba w aksè a pou refè l byen, pou fè l avèk plis pasyans, pou ka reyisi ladan. Men pa delete chanèl ou, pa ke m k ap di w fè anyen lòt bagay ki lekontrè, sèlman tann. Premyeman, premye idantifikasyon an ou genyen l deja ki se standards. Standards la, ou itilize YouTube. Dezyèm nan se intermediate feature. Se li menm tou yo pral mande w pou itilize telefòn ou. Twazyèm nan se advance, ki se manman penmba ki pral mande pou update, se swa update paspò ou, oswa update your driver license, oswa ou fè yon videyo petèt ou, ki ka dire 5 segonn, ki pa menm dire anpil. Kidonk, se videyo sa m te pote pou nou jodi a, m konnen m te pwomèt nou m ap fè de videyo kout, men sa a mande plis tan pou m te esplike nou l. Kidonk, se sa k fè nou pa t wè m, m garanti nou, m tounen e m ap poste souvan pou tout moun ki kòmanse yo, pou nou fè l ansanm e pou nou grandi ansanm, paske se youn nan bagay kominote ayisyen pa nou an, m wè nou pa gen anpil, se moun ki eseye esplike zafè YouTube la e kòman li fonksyone.